Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa a. Pa bliye ke w sou Men Sa Ki Atis, platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke w renmen anpil yo. Gen yon bagay k ap pase sou rezo sosyo yo la ki vrèman atire atansyon e anpil moun. E si nou ka pran pa egzanp Arly Larivière, le grand Arly ki vrèman fache pa rapò avèk sa k ap pase la sou rezo sosyo yo. Imajine w, Klass fenk sòti yon albòm, sa poko gen 2 jou, epi anpil moun mal entansyone, donk gentan ap simaye l sou WhatsApp la. Imajine w, yon nèg fè 1 an ap travay yon albòm, pèdi nwit, fè de sakrifis enòm pou l sòti yon albòm, nan yon jou ou pran plezi w simaye l sou tout rezo sosyo, voye l sou WhatsApp bay tout moun. Kisa w fè la pa egzanp? Sa s on krim. Donk moun ki ta sipoze achte albòm sa gentan genyen l. Donk si moun nan pa gen bon kè la, a ki a ki a ki volonte l pral achte l? Donk fò moun nan gen bon kè pou l konnen atis sa te fè sakrifis pou l fè sa, pou l al achte l. Donk avan n antre nan detay, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la, si w genyen 2 3 zanmi, donk pa ezite fè yo abone avèk chanèl la. Jan n te di w li a, gen yon bagay k ap pase sou rezo sosyo yo ki vrèman grav, e nou konnen rezo sosyo yo fè nan yon sans pou itil moun, e pou fè de bagay pozitif, men konsa tou genyen de moun ki pran plezi yo nan fè moun mal avèk rezo sosyo yo. Ebyen grenn bagay k ap pase jounen jodi a, m panse ke ki vrèman fè mal e o pli pwofon e jan n te ka di l lan, ki fè mal avèk ekip Klass la, ki fè mal avèk Richie, avèk Pipo. Aprè nèg yo fin pase 1 an ap travay yon albòm e pou wè albòm nan just sòti, sa poko gen 2 jou epi tout moun, majorite moun gentan genyen l sou WhatsApp yo. Mezanmi bonjour, Arly Larivière e nap fè yon ti video maten an ki yon ti jan diferan. Men avan nap felisite ekip Klass la ki fèk mete CD l deyò mesye konpliman bon travay. Men maten an map di nou m reveye m resevwa omwen 25 WhatsApp moun kap voye CD Klass la tout album lan pa WhatsApp mwen. Mezanmi sa pa bon. Sa pa bon, li pa bon. Paske yon atis pa ka pase 1 an, 1 an edmi, 2 zan nan studio ap travay pou ke yon maten album lan sòti epi gon moun ki deside ap pataje l konsa sou WhatsApp. Mezanmi lè w fè sa, ou fini atis yo. Ou pa kite anyen pou nou. Ou pa ka ap itilize fasilite teknoloji an bay lan e pou w detwi yon moun ke w di w renmen oubyen yon gwoup ke w di w renmen. M konprann ke nou te ka pa ka ret tann ankò pou n tande CD an, men sipò lan li enpòtan pou nou. Mezanmi menm si yo fin voye CD sa pou ou. Dayè kalite a pa menm. M ap ankouraje nou pou n al download CD Klass la. Li sou CD Baby e oubyen achte CD a fizik paske li disponib. Donk mezanmi konprann lè w fè sa a, ou fè l pou Klass jodi a e se Etchèma la w ap deranje paske w ap fè l semèn pwochèn pou Harmonik, ou pral fè l non nan fen semèn nan pou Harmonik, w ap fè l semèn pwochèn pou Nu Look. Donk mezanmi m ap ankouraje nou pou n al achte CD Klass la. Ba yo sipò lan, paske se pou yo, se pou nou yo pèdi nwit nan studio pou yo pote yon pwodui de kalite. Donk Harmonik, n ap ret tann ou. Klass ankò konpliman, Harmonik n ap ret tann ou epi Nu Look la semaine prochaine. Merci à tout moun. Mezanmi ann serye. Donk nou toujou di atis ayisyen ap mouri pòv, e lè yo gen lajan yo pa regle anyen serye men ann serye. Si atis la fè 1 an ap bat night, prepare, fè sakrifis pou l sòti yon albòm, nou konn nou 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 anpil moun petèt pa konn ki sakrifis yon mizisyen fè avan w wè l sòti yon grenn mizik. Grenn mizik lan gen plizyè etap ladann sitou djaz konpa. Nan konpa a, avan w tande mizik sa ou just rete pandan 5 minit, 6 minit w ap tande a, li fè anpil tan avan pou yo prepare l. Se menm jan lè w ap kuit yon manje, pou mete magi, pou mete piman, pou mete epis, pou mete tout bagay nèt, se menm jan tou lè w ap pwodui yon grenn mizik. Ou gen pou mete bas, pou mete gita, pou mete batri. Dabò, fò w fè baz lan, sa rele sequence lan. Lè w fin sequence, pou fè baz, pou fè skelèt, sa nou te ka di kolòn vètebral lan. Donk, lè w gen fin gen zo sa a, pou al abiye l, mete gita, mete koral, mete tout bagay sou li. Aprè sa poko janm fini la, pou al fè miksaj, pou fè premix. Lè w fin fè bon miksaj lan kounye a la, plizyè moun al tande, oke sa bon. Donk, pou, e pa bliye, si genyen 10 enstriman diferan sou track sa, ou oblije mikse sa yo. separeman, aprè sa pou mikse yo dans l'ensemble, aprè sa pou fè mastering. Donk se yon pakèt travay chak grenn mizik mande, e donk pou wè yon album ki gen plizyè mizik sou li, epi atis la fè konbyen tan ap prepare l, konbyen mwa, menm yon ane menm, epi ou menm nan yon grenn jou ou pran travay sa ou annik pran l ou lage l nan yon bwat poubèl. Donk si w fè yon moun kado travay sa, ou simaye l nan WhatsApp, se kòmsi ou pran fòs atis lan, tout tan l prepare pou l travay, swè l, ou pran l ou voye l nan bwat poubèl. M panse sa a fò nou fini avèk li, fò nou pa fè atis yo kalite krim sa a. Donk m panse Arly Larivière li vrèman, li vrèman pote yon sipò avèk ekip Klass la ki fè yon gwo travay e jiskaprezan anpil anpil moun mal entansyone donk yo pran sa a y ap likide l sou rezo sosyo, m panse sa se yon krim li ye. E anpil moun ki pa konnen sa, gen pwosesis legal atis yo kapab antrepran pou yo pouswi nenpòt moun, pou yo pouswiv nenpòt moun k ap fè jan de zak sa yo. Antouka, n ap di ekip Klass lan bravo, kenbe la, paske albòm nan nou konnen kiyès ki Richie a deja, donk li pral fè wout li, l ap fè chemen l, nèg sa yo, chapo ba pou yo, anpil respè. E anpil respè tou pou Arly Larivière donk ki pote sipò l nan fason sa avèk ekip Klass lan. Ou t ap swiv nouvèl Men sa ki atis, e si w renmen l, abone, si w pa renmen videyo a tou still abone paske chak sa nou fè nou just fè l diferan, ou konn sa l ye deja, se Men sa ki atis li ye tonton ok.